Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Bienvenue sur Coin des Jeunes. Non pa m se Abigail Saint-Cyr, se yon privilèj pou m ka la avèk ou nan twazyèm epizòd seri sa. Nan premye epizòd la, nou te gade karakteristik ki fè Bondye yon bon Bondye. Nan dezyèm epizòd la, nou te poze tèt nou kesyon pou nou di si Bondye vrèman se yon bon Bondye, poukisa l kite move bagay rive nou? E nou te vini yon konklizyon pou nou te di ke Bondye kite move bagay rive nou pou twa rezon. Nou te di paske move bagay ki rive nou yo se konsekans aksyon nou. Nou di pou nou ka, Bondye ka sèvi avè nou kòm yon egzanp pou lòt moun yo, oubyen pou fè glwa l manifeste. Jodi a, nou pral pale de yon bagay ke Bondye ba nou ki ka ede nou simonte moman difisil yo ke n ap travèse nan lavi nou. Bagay sa a pa lòt bagay ke le Sentespri, e nou konnen l kòm le vrai consolateur. Kisa Sentespri a ye? Sentespri a se yon èd ke Bondye ba nou pou nou ka simonte pwoblèm difisil ke n ap rankontre chak jou nan lavi nou. Lè nou gade nan Jan 14 vèsè 16, Jezi ap pale de kòman li pral voye konsolatè pou nou pou ka ede nou nan moman difisil yo. So nan chapit sa a, Jezi gentan fin mouri, li resisite e kounye a li prale jwenn Papa l. Disip yo te tris, men l te di, ou pa bezwen pè, m ap voye konsolatè ki pou ede w nan moman difisil yo. Sa vle di, nenpòt moman difisil ke w ap travèse, kit se konsekans aksyon w, kit se pou Bondye ka sèvi avè w kòm yon egzanp, oubyen kit pou glwa Bondye ka manifeste, Bondye tèlman se yon bon Bondye, li p ap kite w poukont ou, l ap voye Sentespri avè w pou l konsole w, pou l ede w. Ki wòl Sentespri a menm? Sentespri a la pou li ede nou. Lè nou gade nan Jan 14, vèsè 6, si w bezwen fè yon bagay ou pa konn kòman pou fè l, si ou vle kite fè de seri de bagay, ou vle kòmanse fè de seri de bagay, ou ka ale kot Sentespri a, di Sentespri ede m fè tèl bagay. E wòl li la menm pou l ede w, l ap ede w. Dezyèm wòl Sentespri a, se ke li la again pou ba nou entèlijans. So dèfwa nou pa konn si pou nou ka fè yon bagay, oubyen si nou pa ka fè yon bagay. Dèfwa m konn tande moun ap di, oh, bagay sa pa nan Labib la, so m pa konnen si m ka fè l oubyen si m pa ka fè l. Men Sentespri a, si w ap fè yon bagay ou pa ta sipoze fè, Sentespri w ap santi l nan kè w k ap di w, ah, entèl, ou pa ta ka fè tèl bagay non. Se wòl Sentespri a la. E sa k pi bèl la, ou pa bezwen al yon kote pou w jwenn Sentespri a, Sentespri a nan mitan nou menm. So, tout kote w ye, ou lakay ou, ou legliz la, ou nan machin nan, ou nan mache a, ou nan travay la, Sentespri a la bò kote w. On sèl bagay, kounye a fò w ka bay Sentespri a on kote pou l pale avèk ou. Pa egzanp, on moun ka la avè w, l ap pale, l ap pale, l ap pale, men si ou gen kas nan zòrèy ou, ou p ap tande sa l ap di w la. Sentespri a la, l ap pale avèk nou a chak moman nan lavi nou. Kounye a, se nou menm ki pou retire kas, se pou nou retire distraksyon pou nou ka tande Sentespri a lè l ap pale avèk nou. An nou priye ansanm. Senyè Dye, nou di w mèsi paske w se yon bon Bondye. Ou tèlman yon bon Bondye, ou pèmèt ke nou ka aprann de erè nou, e menm si lè n ap aprann de erè nou an, li ka se yon moman ki vrèman difisil pou nou, ki ka ap fè nou ap kriye dèfwa, ou voye konsolatè pou ki konsole nou, ou voye ba nou èd, ki se Sentespri. Mèsi dèske w te voye Sentespri a k avè nou nan chak moman nan lavi nou. Se konsa m priye w o non de Jezi k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn. Se tou sa m te pote pou ou nan epizòd 3 nan seri Sentez, voyez combien l'Éternel est bon. M ap tann nou nan katriyèm epizòd la kote nou pral pale de yon lòt atribi ki fè Bondye se yon bon Bondye. M ap tann nou nan katriyèm epizòd la. Bye!